Ou pa tande m? Wi, m tande w koulye a. Bon, mwen di, bon, Ayiti se pou al chache kalifikasyon an, e pou al chache biyè a. E menm si se yon gwoup ki di, ki difisil, sa se vre, il faut pas le cacher, c'est la vérité. Men le football toujours été le football. Ou konprann? E mwen menm mwen toujou di, le miyò fason de respekte ladvèsè e se fè respekte, se soti ale ganye. Apre, nan le match, gen bagay ki ka pase. Ka genyen, ka fè match nul, ou ka pèdi. Bagay la ladan l. Men, il faut soti toujou ale genyen, ale genyen ladvèsè. Apre, se pou sa ke ki egzis les stratégies. Apre, coach la, avèk jwè yo, avèk Lopez, jwenn yon estrateji a fè. E bon, e apre, bon, nou ka wè le rezilta. Men, il faut al chache la kalifikasyon. Paske, kouman menm coach la te di talè a, se yon mondyal. E nan yon mondyal, tout ekip ki ale nan yon mondyal gen yon rèv.